timoun nan malad jiskaske l mouri. Timoun ki trè entèlijan e kounye a l t ap nan filo. Se doulè ki pli di ki genyen lòske w wè w paran w ap antere pitit. Mwen m pa konnen ki zantray nou genyen, men mwen menm m te prefere se mwen k mouri ke pitit mwen viv. Ebyen, Labib di, nou pa dwa ap retire lavi, se Bondye k bay lavi. Depi timoun nan tonbe, fè l pou la glwa de Dye. Pou pral peye konsekans demen, paske Bondye pral mande w 100 inosan sa ke w tiye. 100, gen anpil moun k ap peye sa grav, paske yo tiye anpil ti inosan. Bondye vle w korije ka yo maten an, paske w vivan. Se pou mande Bondye padon, pou flechi jenou pou di Bondye padon, fè m gras, paske sa m te rive nan sitiyasyon sa, paske m pa t ko konn laverite. Men jodi a m konn laverite, fè m gras, kouvri m, e pou Bondye padone w, paske w ankò gen souf de vi. Lefètke w gen souf de vi, ou ka viv etènèlman, ou ka sove nanm ou. Men chèche la face de Dieu e pa rekòmanse. Ebyen, Labib li kondane moun k ap tiye lèzinosan, moun k ap tiye moun ki san defans. Yon ti bebe, li pa gen defans. Li pa gen defans. Moun k ap tiye inosan, lè w pran peyi nou jodi a, ebyen, moun yo, kriminalite a, li ase elve. E se krim sa yo ki fè gen anpil nan nou ki la, e pa t la nou t ap la non. Nou ta nan peyi nou deja wi. Men, tèlman gen krim k ap fèt nan peyi a, tèlman gen bagay mal k ap fèt nan peyi a, Bondye di egzile nou yon tan pou nou retounen pou n al desèvi peyi nou. Se menm jan avèk pèp Izrayèl la. Ebyen, plizyè fwa Bondye voye yo ann egzil, men apre sa yo retounen. Pa konsidere w ke w p ap retounen lakay ou. Peyi moun pa peyi w. Ou gen pou w retounen lakay ou pou al rekonstwi peyi w. Ebyen, Bondye pa vle moun k ap detwi lèzinosan, moun san defans. Bondye pa vle sa. Ebyen, si sa te rive w nan lavi w yon fwa, ebyen, mande Bondye padon. Katriyèm bagay ke Bondye di li gen an orè, le cœur qui se prépare de mauvais coups. Moun ap prepare l nan kè li, kisa l pral fè, ki kou l pral bay entèl, ki move kou l pral bay entèl, ki plan l ap planifye peche a, l ap planifye mal la. Bondye di l pa vle bagay sa yo. Anpil peche yo, se sont des péchés planifiés. Nèg la planifye sa l pral fè a, li fin planifye l byen planifye, li planifye, li chita, li diskite, li planifye, li ekri, li fè videyo, li fè tout bagay, epi l al komèt li, apre l di w la chair faible. Non, pas de la chair faible ici. Se lespri byen dispoze. Paske sa w pran, desizyon w pran, desizyon k nan kò w pou w fè. La Bible dit, Jésus-Christ, pawòl Bondye di, m ap ekri lwa m andedan w pou w pa peche. Wè, m ap ekri lwa m andedan w, pa gen moun k ap pral moutre w lè w fè yon bagay ki mal. Paske konsyans ou gentan di w sa w fè a pa bon, paske la loi de Dieu est écrite au-dedans de vous. Konsyans ou. Pa gen yon moun ki fè yon bagay ki mal pou l pa konnen l mal. Li konnen l mal, men l rete pèsiste. Paske dyab la, li vle ke w pèsiste. Dyab la vle pou l genyen w. E gon degre w rive nan fè mal la, la Bible di pa priye pou moun sa yo ankò. Paske yo peche kont le Sentespri, ebyen la Bible di pa priye pou moun sa yo ankò. Paske le Sentespri de Dye ekate moun sa yo, yo pa gen opòtinite pou yo repanti ankò. Pa janm rive nan nivo sa. Lòske la pawòl de Dye pote egzòtasyon a ou menm, chèche korije li. Paske lavi kretyèn nou di se yon pwosesis. Aprèzavwa nou fin aksepte Jezi Kris nan lavi nou, la Bib pa di nou pap fè peche. Men nan 2 Jan li di, Mes petits enfants, je vous écris ces choses, afin que vous ne péchiez point. Mais si vous avez péché, vous avez un avocat, à savoir Jésus-Christ. Ebyen, k ap plede pou ou, k ap plede pou ou. Ebyen, pou Jezi Kris plede pou ou, fòk ou rekonèt ke w peche epi w pa kontinye nan menm tip de peche ankò. Paske lavi kretyèn se yon pwosesis ke l ye. Ou pa kretyen yon sèl kou. Ou kretyen ofiramezi. Jodi a w tonbe, se yon mach eskalye w ap monte, ou rive nan dizyèm mach la, ou ka tonbe nan twazyèm mach la. Men lè w tonbe ou pa rete, ou leve epi ou kontinye wout la, ou kontinye wout la. Se sa ki kretyen. Pa gen moun ki pa fè peche, pa gen moun ki pafè. Men, gen moun ki plis entèlijan pase yon lòt. Lòske l fè peche, li rekonèt ke l peche, li chèche la face de Dieu. Li pa bezwen moun vin di l ke l fè peche, paske lwa Bondye ekri nan li menm, li konnen l peche. Pa gen moun ki la maten an pa ki pa rekonèt okout semèn nan kisa l fè ki mal. Tout sa l fè ki mal, si l vle l ap soulinye tout. Men la wonte, wonte, piske l wont, piske li wontez, fè l pa vle deside. Men nan kè l la, li gentan konn tout sa l fè, l soulinye yo. Li soulinye yo. Li di sa se mal, sa se mal, sa se mal, sa se mal. Si li, bon, li menm rive konkli. Si Jezi Kris ta vin la kounye a, genlè l ap pèdi. Non! Ou gen opòtinite ankò pou sove lavi w. Pandan ke ou kote w chita la, ou ka fè yon repantans sensè avèk Dye nan kè w. Lòm pa bezwen konnen. Paske Satan gen bagay k ap travèse lavi w, Satan pa konnen yo non. Satan, si Satan te konnen yo, li pa ta pral mande kò Moyiz non. Sa t al mande kò Moyiz, aprèzavwa Moyiz fin mouri, Bondye di non, Moyiz te gentan repanti tout bagay nèt, tout bagay te gentan o, oke. Letènèl di, li pa aksepte sa. Li pa aksepte moun k ap prepare, ebyen, pou fè bagay ki mal. Non. Nou di ke les tentations malveillantes, la planification des actes pervers, Bondye di li pa aksepte jan distwa sa yo. Senkyèm bagay ke Letènèl di ke l genyen an orè, les pieds qui courent pour faire le mal, du mal. Moun k ap prese pou al fè mal. Sa vle di k ap prese nan bagay mal. Dèfwa moun nan konn chita legliz la, swa l mizisyen, swa li yon tanbouyè oubyen swa l pastè oubyen swa l dyak, l ap prese, l ap prese pou l al fè, kisa l pral fè w konnen? Yon bagay mal ke l pral reyalize kèkefwa. E pa li ki prese kite legliz la pou l al fè. Yon lè te gen yon frè, te gen yon frè ki t ap dirije yon asanble, ki t ap dirije yon sèvis yon lè. Men, li te gen yon ti pawòl avèk yon sè, nou di, E! Sè sa pa kamarad ou non. Sè sa pa kamarad. Chèche moun ki ran ou. Men sè a li menm ki konn sa l bezwen, li anvlope l anbobine miche. Epi pandan miche ap dirije sèvis la, li pa ka rete non, li menm k ap di nou wi, li pa ka rete dirije sèvis la non. Li kouri tchak tchak, ou di tchak ou tchake sèvis la tchak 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 tchak. Epi l ale, l ale, kisa l al fè? L al fè pe, l al fè peche. L al fè peche. Kisa k pase? Li fè yon pitit ki pa pitit li avèk fi a, e fi a kite li, fi a pati kite l, e fi a ale nan peyi, yonn nan peyi Chili oubyen Brezil, yonn nan peyi sa yo, fi a kite li, e depi Ayiti, yo te deja separe, e depi Ayiti, fi a gen lòt moun li, epi li menm kounye a ki kote li ye, paske nou te pale, li pa t tan, li pa t tann. Lè w se yon responsablite, lè w gen responsablite legliz, lè w gen responsablite aktivite de Dye, se choz, se bagay ou dwe pran anpil konsiderasyon. Pa gen anyen k pou fè w kite pye Bondye pou w ap prale nan lòt bagay. Non! Paske lòt bagay yo vin a, yo vin aprè. Se priyorite la, se travay Bondye a ki gen plis priyori, plis priyorite. Si travay Bondye a gen priyorite nan lavi w, ebyen w ap wè dè mentenan, nevè a, se la l ap pran w nan etid de la parole de Dieu. Nevè a, se la l ap pran w, li pa pran w lòt kote. Nou konprann dyak yo, y ap mache chèche moun, se tout.